Gen move nouvèl ankò. Administrasyon Trump lan mande tout òganizasyon ki t ap bay sèvis a imigran nan tribinal yo, si òganizasyon sa yo resevwa lajan federal, yo mande pou kanpe sèvis sa ke yo t ap bay imigran yo. Nou ap pale de òganizasyon ke imigran toujou jwenn nan tribinal yo, lè yo al nan court, pa egzanp, pou azil osinon pou bagay imigrasyon, ke òganizasyon sa yo, yo toujou la pou yo oryante imigran sa yo. Ke se pou ede yo ranpli yon papye, ke se pou moutre yo ki papye pou yo ranpli, ke se pou ba yo direksyon ki sa pou yo fè. Ebyen, administrasyon Trump lan mande òganizasyon sa yo pou yo sispann ede imigran. Kisa sa vle di pou yon imigran? Sa vle di yon imigran ki al nan tribinal pou kò l, ki pa gon avoka, pa gen moun ki ap la pou ede l konprann papye yo. Imajine w ke w ap ranpli yon papye nan yon peyi, nan yon lang ke w pa konprann. W ap siyen dokiman nan yon peyi, nan yon lang ke w pa konprann. Sa vin mete imigran sa yo nan yon sitiyasyon ki vilnerab. Kèlkelanswa sèvis legal ke òganizasyon sa yo t ap fè, t ap bay, paske yo t ap resevwa lajan federal pou ede imigran sa yo, ebyen, Depatman Jistis Trump lan mande moun sa yo pou yo sispann fè travay la.